Fò m di w byen, mwen se youn nan moun ki dedramatize kesyon seksyèl ann Ayiti. M se youn nan moun ki pale, ki fè dè entèvansyon, ki fè dè deba, ki fè dè konferans autour du sexe, autour de l'organe sexuel masculin et féminin, et dans des écoles, dans des universités. E se mwen m demokratize sa, mwen demistifye sa. E malerezman, kesyon d'éducation, kesyon d'instruction e kesyon de religion, et cetera, fè moun yo pran sèks pou yon bagay dyabolik, mais le sexe c'est la vie, et le sexe c'est, il y a toute une question de sainteté en matière sexuelle, parce que le sexe est mystique, le sexe est sacré. Marielle Esther te di la, c'est comme une prière. Oui, le sexe c'est comme une prière, pour répéter Marielle Esther. Poukisa? Quand deux personnes s'aiment, e lè mwen di w, quand deux personnes s'aiment, se pa moun k ap bay youn lòt manti. De moun ki renmen, nan yon eba seksyèl, kote ke yo santi yo konfòtab. Dieu est présent. Non sèlman Dieu est présent, e kèlkeswa ve ke yo fè, l ap reyalize imedyatman. Oh, dòk. Non, je suis très sérieux. Kèlkeswa ve ou fè. Kèlkeswa ve yo fè. Men pwoblèm nan se ke lè ou nan l ap reyalize imedyatman. Wi, men dòk, lè ou nan eta sa. Paske kan ou nan eta sa, c'est la rencontre des deux mondes. C'est la rencontre du divin avec, c'est la rencontre. M p ap ba w manti, mwen menm, m p ap panse a ve nan moman sa. M plis ap panse a sa m ap fè. Wi, se paske nou pa gen abitid sa, nou pa edike tèt nou konsa. Paske nan yon eba seksyèl, Dieu est vraiment présent. Ok. Donk, ann retounen sou premyè pati an. Moun ki gen pwoblèm yo, dû à l'âge, la vieillesse, tout ça. Moun sa yo, Non, tout n'est pas fini. Tout n'est pas fini. Gen repons pou yo. Tout n'est pas fini. Voici ce qui arrive. Kan yon moun, yon pàn seksyèl, se yon chans ke li ye pou tout endividi.